Te di l, m te jis vle sòti kite peyi a. Epi l te di m ki kote m te vle ale, m te di m te vle al Chili paske nanm mwen e Chili. E bon, repons ke l te ban mwen, pa gen pwoblèm. Epi touswit, vrèman vre, li fè tout tramite yo ban mwen pou m sòti kite Chili. Epi l te fè m pati. Bon, apre sa, lè m antre Chili, m di l ke m antre Chili. Li konnen m antre Chili. Apre sa ke m gen lontan ke nou pa janm pale. Bon, jis moun ki di m, e, kòman m mande, kòman papa w ye? Bon, yo di m papa m anfòm. Epi tout pakou sa yo la, m di moun, di papa m fè tèl pakou, di papa m mwen sòti, di papa m, e, si m gon sè m ki te fè wout la avè m tou, sè m nan antre. M di, di papa m sè m nan antre. Bon, mwen menm, e, m antre yè. M di, di papa m tou, m antre yè. Ok, kijan yo rele papa w? Non papa m se Wilbert Joseph. E yon ti mesaj m ta vle fè pase pou papa m, se ke m pa leve avè l, men manman m toujou di m li pa t twò mal pase sa tou. E m remèsye l anpil paske li te voye m pati. E lè m te di sa, li pa t fè rèd avè m, li te voye m ale. Men sa ki ap manje m, se paske papa m pa janm pran apèl mwen, li pa janm resevwa mesaj mwen. E m ta toujou anvi pale avè l. Hello guys, jodi a m vin pote ti video sa pou nou, se m tap gade li te fè m vrèman panse, li te ban m a panse paske antanke yon papa pou wè yon pitit fi ap chache pou l rekonèt papa l, jis pou l kapab jwenn yon konsèy nan men papa li, li te touche mwen, m di bon, fò m pataje l avèk nou. Petèt chak moun ki ap gade videyo sa, si nou konn n ava fè papa l konnen, si gen posiblite pou nou fè l rantre an kontak avèk papa l, n ava fè li. Paske, sitou de nos jours, nou pa jwenn sa yo ankò. Yon jèn fi, li di w ta renmen jis papa l kapab ba l yon konsèy, jis bezwen konsèy nan men papa l. Li a konnen gon yon moun si li bezwen konsèy, ki ap fè anpil efò nan vi li. Anpil efò. Li di l ap batay anpil pou fanmi li, pou l goumen pou tout sa l ap fè pou fanmi li. Men l ta bezwen jès gen kontak avèk papa l. Nou konnen sa pa fasil de nos jours. Se sa k fè. Nou di n ap pataje videyo sa. Ou menm ki va gade videyo sa, k ap gade l pou le moman la, e w ava pataje li, pataje l, fè li rive pi lwen, pataje l, voye l ba yon lòt moun. Si gen yon moun, petèt ou gen yon moun w ap voye ba yo ki gen dwa rekonèt li, ki gen dwa konn papa li, sa va fè li rankontre avèk papa l. Epi m panse, se yon fason w ap ede, si w fè sa. Se yon fason w ap ede m, se yon fason w ap ede li tou. Pou li kapab rekonèt papa l, pou li rankontre papa l ankò. Paske l pèdi kontak papa li. Ann gade ti videyo sa ansanm. Epi, n a pale yon pwochèn fwa. Bye bye. Paran ayisyen. Manman m se dominikèn, epi papa m se ayisyen. Ok. Men ou menm se an Dominikèn, an Repiblik Dominikèn ou grandi? Wi. E ou deside kite Repiblik Dominikèn pou vin Ozetazini? Non, mwen sòti Sendomeng, epi m ale Chili, epi de Chili m pran wout la, m vin isit. Ou vin isit. Wi. Sa k te motive w? Bon, tout motivasyon m, e se pa tèlman pou wout la non, pou sot Sendomeng antre Chili, se fanmi m. Paske se mwen ki an tèt fanmi m, e pou manman m tou, e pou sè m, m gen sè m, tout se sou reskonsablite m, m te sòti, paske, bon, nou pa t ap byen twò viv pase sa, Sendomeng, m te oblije antre Chili. Epi de Chili, bon, wi, m t ap byen viv Chili, men m te santi ke l pa t ase toujou. M te oblije sòti, m pran wout la avèk pitit mwen, li gen 8 ane. Epi pou m, tout rèv mwen se te antre Etazini epi pou jis kontinye avèk fanmi m. Dakò. E kòman w rele? Non pa m se Wilda Joseph. Wilda Joseph, se non papa w? Wi, siyati papa m. Ou raple w dènye fwa ou wè a papa w? Ah, bon. Papa w Ayiti, pa vre? Papa m Ayiti. Papa w Ayiti. Dènye fwa ke m wè papa m, e m te sòti Sendomeng. M kwè sa fè twazyèm vwayaj ou katriyèm vwayaj m Ayiti. Epi m te di l, m te jis vle sòti kite peyi a. Epi l te di m ki kote m te vle ale, m te di m te vle al Chili, paske nan moman e Chili. E bon, repons ke l te ban mwen, pa gen pwoblèm. Epi touswit, vrèman vre, li fè tout tramite yo ban mwen pou m sòti kite Chili. Epi l te fè m pati. Bon, apre sa, lè m antre Chili, m di l ke m antre Chili. Li konnen m antre Chili, apre sa ke m gen lontan ke nou pa janm pale. Bon, jis moun ki di m, e, kòman m mande, kòman papa w ye? Bon, yo di m papa m anfòm. Epi tout pakou sa yo la, m di moun, di papa m fè tèl pakou, di papa m mwen sòti, di papa m, e, si m gon sè m ki te fè wout la avè m tou, sè m nan antre. M di, di papa m sè m nan antre. Bon, mwen menm, e, m antre yè. M di, di papa m tou, m antre yè. Ok, kijan yo rele papa w? Non papa m se Wilbert Joseph. E yon ti mesaj m ta vle fè pase pou papa m, se ke m pa leve avè l, men manman m toujou di m li pa t twò mal pase sa tou. E m remèsye l anpil paske li te voye m pati. E lè m te di sa, li pa t fè rèd avè m, li te voye m ale. Men sa ki ap manje m, se paske papa m pa janm pran apèl mwen, li pa janm resevwa mesaj mwen. E m ta toujou anvi pale avè l, m ta toujou di l men aktivite ke m ap fè. E tout rèv mwen, se manman m ki toujou avè m, men an menm tan tou m ta renmen pou m ta gen yon papa ke gen kote ke m bezwen yon konsèy pou m ta mande l li epi pou l ta reponn mwen, men m pa janm jwenn sa. E jounen jodi a, kòm mwen kanpe devan yon kamera, mwen di sa, m pa fè l anyen, e si m te fè l tou, e m t ap toujou stil mande l padon paske se papa m li ye. M ta swete yon lè kanmenm pou l ta pran apèl mwen. Se sa sèlman m te ka di l. E papa w rele Wilbert Joseph? Wilbert Joseph. E papa w se chèf, si m konprann byen? Wi, li se chèf Ayiti. Chèf nan kisa, chèf? M pa kay lapolis. Nan lapolis li ye, ou di li nan BIM? BIM, m kwè, wi. Li nan BIM. E si papa w jwenn mesaj la, l rele w, w ap reponn telefòn nan? Se tout fyète m. E li pa menm bezwen rele m, jis li ta di m rele l, mwen menm m ap rele l. Paske m toujou fè sa. E m pran yon telefòn, m achte yon sim prive, m rele, m ekri l sou sim prive a, m met foto pitit mwen sou li. E papa m rele manman m, li di manman m, di m piga m rele sou telefòn li. Sa te vrèman fè m mal. E paske tout sa m fè, m fè l pou fanmi m, e li wè sa tou. M ede anpil fanmi, apa ke l voye m pati, m ede anpil fanmi. M antre sè l, m antre lòt sè m. E jiska mentnan m fèk bouke, m p ap bouke travay pou fanmi. Men m manke yon fòs, e papa m li ye. Wilda, lè w rive Ozeta, lè w rive sou fwontyè a, konbyen tan w fè o Meksik? Bon, m pati depi septanm, m kite Chili depi septanm e pou m fè wout la. Bagay yo pa t fasil, men kanmenm, e alafwa m te gen pou fanmi m epi m konbat a wout la vrèman vre m sòti. E lè w rive sou, ki yon, ou te vin pot tèt ou, ou te vin rann tèt ou bay gad sou fwontyè a pou te ka rantre Ozetazini, ou pa t konnen? Bon, e m gen sè m ki pase, m gen lòt moun ankò nou te fè wout la, yo pase. E m pa t ko deside antre paske isi a yo te di m ka fè tranmite papye m, m te bezwen antre manman m, manman m se yon moun ki malad, k ap soufri anpil. M te vle antre manman m, m te vle antre sè m isit. M te ka jwenn opòtinite a. Bon, alafen sè m vin antre, lòt zanmi m yo fin antre, epi yo di m vin pran opòtinite a, pa kite l pèdi. Yè, e m lage yè, m antre vandredi, e chans pou mwen yo lage m yè avèk pitit mwen, mwen di Bondye mèsi. Ou fè 3 jou? 3 jou prizon, wi. E m di anpil zanmi m mèsi tou, paske yo kwè nan mwen, yo te di m mèt ale, m ap sòti pou moun ke m ye a. E m panse ke manman m priye anpil pou mwen tou, se sa k fè ke m libere yè. E jounen jodi a la, m ap tann pou grann m achte biyè pou mwen epi pou m ka ale. Donk ou gen moun, kote ou gen moun Ozetazini? E grann mwen New York, manman manman m, e li k ap resevwa m. E li k ap resevwa w, donk ou pral New York? Wi. E dènye mesaj ke m ta renmen w voye bay Wilbert Joseph k ap gade nou la sou Lavwadlamerik, pitit ou Wilda Joseph gon mesaj pou ou. Bon, e kisa m te ka di papa m? M p ap bouke di l mèsi paske l te voye m pati. E li ede m anpil avèk fanmi m paske se premye moun ki voye m pati pou m te ka ede fanmi m. E lòt bagay ankò, yon sèl bagay ke m ap mande l, jis pale avè m. M pa konnen m fè papa m anyen, jis se di yo di l ke m fè yon bagay. Bon, konsa tou m ka fè l m pa rann kont. Mwen menm m mande l padon. M ap mande l padon devan tout piblik. E m prè pou m, pou sa l vle a, pou m fè l pou li. M jis ta anvi pale avèk papa m epi si m gen yon ide pou m ta fè l pase avè l. Si m ta bezwen konsèy tou, e se li pou m ta ale ki pou ta ban mwen. Se pa moun deyò ki pou ta ban mwen. Donk pitit ou a, ki laj pitit ou a ou di l gen? Mwen gen 8 ane. E kote l te fèt an Repiblik Dominikèn oubyen? Repiblik Dominikèn. Ou fèt an Repiblik Dominikèn? Wi. Papa l vwayaje avè w la, non? Bon, papa l pa vwayaje avè m. Papa l, e m te antre Chili, bon, li pa t deside pran wout la avè m paske nou pa t ansanm. Li rete Chili. Ok. E kounye a, ou kontan ke w Ozetazini, pa vre? Bon, m kontan anpil. M vrèman kontan paske m bezwen avanse pi devan pou fanmi m. Tout sa ke m fè, m fè pou fanmi m. M bezwen avanse avèk manman m ki pa twò byen. Epi m gen sè m yo tou, m bezwen avanse avè yo. Se sa k fè jounen jodi a m ka la. E m konnen ke tout rèv mwen ap reyalize. Tout sa ke m bezwen fè pou fanmi m, tout ap reyalize. E sa m ap fè pou moun tou, m p ap bouke, m ap kontinye fè yo pou zanmi ni pou fanmi. An ban nou dènye bagay, si w genyen. Èske pa aza w gen yon nimewo telefòn ou kapab pataje avèk telespektatè Lavwadlamerik yo? Gen moun k ap rele w. E nimewo telefòn ke m gen se nimewo telefòn Mexique. Li pa pwoblèm. ¿Cuál es el número? En español. Alguien te llamaré, sí. En español, ok. Va con el código +52 52 999 991 999 487 467 87 487 Oh, 487 98 50. 98 50. Repite. 999 999 487 487 98 50. 98 50, e el código es 52. +52. E avèk kòd la, se 52. Vwala. Nou gen telefòn Wilda Joseph.